Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Nou pwostène devan w, chè Senyè Dye, maten an, ak yon kè sensè. Nou pwostène devan w, chè Senyè Dye, pou pouvwa ke w genyen, pou pwisans ou, pou fason, chè Senyè Dye, ou pwoteje nou. Mèsi, chè Senyè Dye, e pou pwoteksyon sa ke w ban nou. O, chè Senyè, nou pa gen mo pou nou eksprime grandè w, lefèt ke w pèmèt nou travèse yon sware ki si agreyab. Chè Senyè Dye, maten an, nou prezante devan w pou nou rann glwa a ou menm ki gen tout pouvwa, gen tout pwisans. Nou remèsye pou chak frè nou yo, pou chak sè nou yo, atravè lemond, ki pase yon sware ki agreyab. Paske, Senyè Dye, se yon kriz. Anpil moun k ap al dòmi pa leve. Anpil moun k al dòmi ki leve ak maladi. Anpil moun, chè Senyè Dye, demon atake yo. E diran de la nwi, chè Senyè Dye, yo leve nan maten, e yo pa ka konn sa pou yo fè. Paran yo gen gwo pwoblèm, se nan kouri moute, kouri desann. Men nou kapab di, Ebenezè, Ebenezè, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Chè Senyè Dye, ou fè gras jiskaprezan. Pè, anba menm pwoteksyon sa, chè Senyè Dye, nou te pwoteje nou yè swa, men nou deja nan matine a. Nan lè 6 è sa, chè Senyè, nou pral pran lari. Anpil moun k ap pran lari. Anpil moun k ap sòti. Anpil moun, chè Senyè Dye, pral kondwi machin, pral kondwi moto, pral chèche lavi. Senyè, malgre lavi, aktivite yo poko pran, yo poko repran ankò, e dan sèten peyi, men gen kèk kote, chè Senyè Dye, gen kèk ti ouvèti, reouvèti ki fèt. Chè Senyè Dye, nou mande w tanpri, Jezi, pou yo kapab akonpanye chak frè nou yo, chak sè nou yo, k ap pran lari, ki ap sòti, chè Senyè Dye, pou y al chèche lavi. Pwoteje yo, chè Senyè Dye, kont tout bagay, Senyè. Pwoteje yo kont manje y ap manje, pwoteje yo kont dlo y ap bwè, pwoteje yo, chè Senyè Dye, kont sa va manyen, ba yo pwoteksyon, chè Senyè Dye, amèn, e kont tout konplo, kont tout atak demonyak, kont tout pyèj, e kont tout sa malfektè ta fè dèyè yo, e demon ta lage dèyè moun sa yo. Pwoteje yo, chè Senyè, e konsa yo va temwanye grandè w, yo va ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Papa nou ki nan syèl la, nan lè sa a, nou kanpe devan w maten an pou nou mande w tanpri, Jezi, e sila yo, chè Senyè Dye, ki poko aksepte w kòm sovè pèsonèl ou, ke w pwoteje yo, Senyè, paske gen anpil nan yo, Senyè Dye, se pou ou yo ye, malgre yo poko antre, chè Senyè Dye, e nan tanp lan, yo poko antre nan kay ki apa pou ou a, yo poko fòmèlman kanpe pou aksepte w kòm sovè pèsonèl yo, mande w pwoteje yo, Senyè Dye, e si gen nan yo, Senyè, e ki t ap tande priyè sa la, kounye a nou mande w o non de Jezi, se pou gras ou kouvri yo, chè Senyè, paske yo se kreyati, yo gen yon jou yo k ap devni pitit ou, Senyè Dye, nou mande w Pè w a fè gras, o non de Jezi de Nazarèt, mande w kanpe pou nou, chè Senyè Dye, ede nou, Senyè Dye, pwoteje nou, Senyè, pwoteje nou, Senyè Dye, mande w tanpri, ke le sang de Jésus kouvri chak grenn moun k ap pran lari, ke le sang de Jésus kouvri chak grenn moun, Senyè Dye, ni nan machin, ke le sang de Jésus kouvri kèlkeswa kote n ye, ke san Jezi kouvri w nan travay ou, ke san Jezi kouvri w nan aktivite w, ke san Jezi kouvri w nan lari an, ke san Jezi kouvri w lè w ap dòmi, ke san Jezi kouvri w nan je klè, kèlkeswa kote ou ye, se pou san Jezi kouvri nou. O non de Jezi Nazarèt, nou kwè Bondye gen pouvwa pou sa, li gen pwisans pou sa, pou l pwoteje nou nan dòmi kou nan je klè. Nou pa pè, nou pa krent, paske notre Dieu règne encore. Bondye n ap sèvi a, li gen pouvwa, li gen pwisans pou l kontinye pwoteje nou, kèlkeswa kote nou va ye. Pè, se pou non w beni. Ke volonte w fèt nan lavi nou, chè Seigneur Dieu. Men jounen nan men w. Men jounen nan men w, chè Seigneur Dieu. Fè nou gras, asiste nou. Nou va chante, nou va di, nou va repete. C'est ici la journée que l'Éternel a fait, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Nou swete ke gras Bondye anvayi w. Pase yon bòn matine. Ke gras Bondye anvayi w, ke l kouvri w nan travay ou. Pa pè, pa krent, paske Bondye nou an, li avèk nou. Que Dieu vous bénisse.